Bonjou, bonswa, zanmi fanatik Tonton Rapaden, granmoun malè 55 an. Jodi a la, m pote yon bon konsèy pou nou, yon bon nouvèl, sitou pou Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, kidonk Santo Domingo. Nou gon bon, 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 bon jan nouvèl ke nou pote pou ou. M konnen gen anpil moun ki gen lontan yo pa wè granmoun nan, men jodi a granmoun nan fon prezante pou l ka pale nou kèlke bagay de Santo Domingos. Jan m tande m ap di nou, vin pote yon bon, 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 bon jan enfòmasyon pou nou. Tankou gen anpil Ayisyen ki isit Sendomeng, ki Ayiti, ki tout lòt peyi. Vi ke yo tande pati blan bon, kidonk Abinader bon, yo tout gentan kontan ke Ayisyen pral lib nan peyi. Atche! Lè m tande sa, m ri pou nou. M ri pou nou paske m ka konprann. Pati blan se yon pati ki pa twò maltrete Ayisyen tankou wè lòt pati yo. Men atansyon, nou se Ayisyen nou ye. Kote m ap di nou ke nou se Ayisyen nou ye a, gen se de jan vre, lòt peyi a, i pa ka akade nou paske lakay nou, yo pa akade nou lakay nou. Bon nou gon towo la, hein, nou bay kidonk te Jovenel Moïse. Gen anpil moun ki te debake vote, bon se kòmanse mwen menm, m rale kat elektoral mwen, m ale m vote Jovenel, enben, jounen jodi a rezilta Jovenel ban nou. Se bagay m pa ta menm ka di devan nou non, men m ap di yo di. Rezilta Jovenel ban nou. Se m tande gason ak gason ka marye. E fanm ak fanm ka marye. Ò depi timoun nan gentan gen 15 an, i ka pran nonm i vle. E i granmoun kon tout granmoun. E èske sa se fèt? Sa e bon bagay ki ta pou fèt. Si se yon prezidan, tout pèp la leve an blan yo vote w, yo vote w, sa vle di ke pou peyi nou an ta vin gon pi jan, yon pi bon libète, e pa konsa w ta viv avè nou. Kounye a w siye pou gason ak gason marye ap di fanm yo kounye a ou pa bezwen gason ankò. Men ou menm menm Jovenel, m ta renmen pou w kontwole tèt ou. Bon men kounye a la nou menm pèp ayisyen, sitou ki pèp ayisyen Sendomeng se avè nou m ap pale. M konnen gen anpil nan nou la ki pral cho, paske depi w tande yon prezidan fè ak moute konsa, premye bagay li fè, se sou Ayisyen l tonbe, se sou Ayisyen l lave je l yon fwa. Kounye a w pral tande gade yo pral tonbe ranmase Ayisyen bidim bidim bandam bandam tout pimpe an Ayiti. E se yon bagay ki pa ta merite. Men gen anpil moun, depi blan bon, ay, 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 non monchè. Paske blan pa pati an nou, pati ki pou nou se ble e wouj, kidonk ti pye palmis la. Se li ki pou nou, men Li gon nèg li m pap janm ka bliye l nan vi m. Ki se Martelly, nèg tèt kale a, paske nèg sa w wè la, ki fè m renmen mouche. Paske mouche se yon nèg ki pa janm pè moun. Depi w tande mouche, ki nenpòt sa k pase a, mouche pa pè bi kanpe bi pale avè w teng teng teng. M pa ka di w to Jovenel la, si se espanyòl li pa pale. Li bliye depi se ayisyen ki nan lòt peyi. Men kote nou vin plis pran wont nan peyi a wi. Gon kwarantèn ki kanpe la. Gade depi se nasyon ki te nan lòt peyi, tout prezidan peyi a toujou voye yon èd pou yo. Men nou, pèp ayisyen ki andidan peyi Sendomeng, yo bliye nou, ou pa tande sa prezidan di pou ou, si w bwè, si w pa bwè. M te tande anpil kriye. E m gen anpil kriye k t ap fèt. Gen ayisyen tande, yo pa ka peye kay, fè yo l ap mande yo kay. Yo pa ka manje, yo anpil bagay sa yo te di pou nou. Anyen, anyen wi. Men sa fè m fè m mal, se ke mezanmi pèp ayisyen, m p ap kenbe nou twò long, m te vin pote ti bout mesaj la pou nou. Pandan w tande blan prezidan la, fòk nou fè anpil pridan. Paske blan se pa prezidan nou li ye, se prezidan peyi de dominiken. Se pou li prezidan. Anpil ayisyen pòdyab, tande yo kontan, ou pral se bo bagay, adje kè m fè m mal pou nou. Sa vle di ke sa m ta renmen pou tèt mwen, m ta renmen pou nou tou, sa m pa renmen pou tèt mwen, m pa renmen pou nou. M ta renmen pou prezidan nou an, ou menm prezidan Jovenel Moïse, tan w ap plede ay siyen lalwa ke se di oke pou gason ak gason marye, pou fanm ak fanm marye, poukisa w pa siyen pou mete, kreye travay nan peyi a, hein, pou tout ti jèn yo k ap kouri vini isit la, epi ap bigasyon pimpe yo jodi a, demen yo pou pi rèd, yo tounen yo pimpe yo ankò. Pito ta kreye travay, nou ta travay andidan peyi an nou an, mwen t ap pi mèvèy pou nou. Epi kreye yon fason pou ki pou vin pi alèz pou nou. E pa bay pou ap fè moun fè jan w fè, w pale la, se manifestasyon w lage nan peyi a, manifestasyon. Paske, ki gason ki w konnen k ap bay ta konplè, li marye ak gason parèy? Hein? Ah! Ebyen mezanmi, Se ti bout pawòl sa m te pote pou nou, ti bout nouvèl sa, pou nou pa gentan panse bagay yo pral fasil pou nou nan peyi Sendomeng, mezanmi. Se pou sa m di nou sa, paske gen moun k ap di, a, se mo la w ki pa te bon, se ke se djo k pa te bon. Mwen m toujou di yon moun, e sa w wè a, konte, sa w poko wè, poko fè lwanj pou li. Paske mo la w la li, nou te gen yon Danilo Medine la. Danilo Medine, sa w tande a, laverite sou Danilo Medine, granmoun mache, timoun mache, malgre imigrasyon ap fète. Men, nou poko konnen si la, fòk nou pran pwil pridan. Paske depi yo moute konsa ankò m di nou, se sou Ayisyèn yo lave je. Se sou Ayisyèn. Enben ou menm ki fèk antre sou chanèl sa, m ap di w si w poko abòne avèk chanèl Rap a 2 Ti Nèg SBL la, tou abòne avè l, lè sa w ap toujou ka jwenn bon bagay, bon jan egzanp ki pral fè w plezi, ou p ap janm regrèt.